pouvwa, wi. Trayizan. Ale serye. Kriminèl. Kwaze a misye anba. Ayiti la misye. Mwen fòs mache anwo m wi, fòs kriminèl la mache anwo m. M pran misye. Nèg kriminèl. Moutre m sa nan mouchwa. Hen, yo di m ap pran w. Non. Anvoye w ba mèt kriminèl. Pral ba ti malere nouvèl la la. Jan Pwoje, tout pouvwa sa w te genyen men. Monchè, ou konnen men. Fò nèg chaje pouvwa met sou yo pase nan peyi sa men, nou pa gen pouvwa sou nou men. Yo, sa w konnen fè m rive sou w la men. Pa vin esplike w la wi men. A ye la men. A monchè, met latè atè monchè, met latè atè wi men. Ah, ou touye misye? M touye misye. Jan misye te frekan a djòl li men. Oh, misye pa ka bouchi twòp men, met misye atè wi men. Ah, men an palan de sa men, fò met ti pouvwa sou mwen tou. Yo, ou wè, ba l moutre w pouvwa m genyen men. Ba l demoutre w, ou wè kote m kanpe a men, ba l demoutre w nou rale kòn la men. Ba l moutre w pouvwa m genyen men. Ou wè kanpe la men. Ou wè pouvwa m genyen men. Ah, ou gen gwo pouvwa vre men. M ap mete yon ti pouvwa sou ou. Ou wè depi jodi a, m mete yon ti pouvwa sou ou. Ou ta mete l vre men. M ap mete yon ti pouvwa sou ou. O non de mèt trayizan ou pran pouvwa. Sa vle di pouvwa gentan te sou mwen la. Pouvwa gentan te sou ou. M pral fè aksyon nèf nan forè a la. M ba w pouvwa men. Djab ba w pran pa di w al dòmi nan kafou non men. An, ok men. M ale baz. Ebyen ok. An tou moute la. Ebyen ok, lage pou mwen. Oh, sa ki di? Nou la, men. M pa yon kote l di non, men. A m poze la, eh. Sa k yo, men? A m ap fè yon ti mache. Yon patnè k rele Flanbo. Flanbo? Kès ki Flanbo a? Yon patnè li wo, men. Eh, kisa gen? Di m. Yon dyab ki pral ba l lajan, wi, men. Dyab kèt! Oh, ou pa konn nan bouk la yon dyab la, men. Non, dyab misye a e bò dlo a nan forè a li ye. Kès moun ta konn kès ki rele Flanbo a, men? A nenpòt lè m ap moutre w misye, misye monchè. Mete tan. Yo pral ba misye, yo pral ba misye anpil lajan wi. Anpil lajan? Ti kal bagay sa lage sa nan sa menm monchè. Lajan vèt ankò y ap ba. Lajan vèt? Lage sa nan menm monchè. Eh, m ap vin avè w menm. Eh men ok baz. Sa nan pa menm monchè. Aprè di sa pou ou sa. Ti bagay sa. Ok mesi. Ti bagay li ye. Poze wi frè. A men pran move nouvèl men. Ki nouvèl ou pran la menm? A men nèg yo di m yo touye Nathan men. Wi men nèg yo touye Nathan depi avan yè wi men. Kiyès ou tande k touye l la? Nèg Lijan Bondye wi men. An! Lijan Bondye di m l ap touye misye, misye touye, li touye patnè a vre? Wi men. A! Lijan Bondye sa kòmanse twòp pou kò l wi. Nèg la genlè gwo dyab yo ye wi. A! Lijan Bondye di l ap touye Nathan, li touye Nathan vre. Misye gen kè dwòl wi. Bat pou pa mwen tou. Pran m kiyès? Men mwen wi. E mwen rele flanbo a wi, lòt semèn la, zòn nan e nan menm lap ye, e mwen kap gen kontwòl li. Nan men m pa rete non. Se pou jan Nathan anpil mesye nèg yo gen kè yo touye Nathan bon nèg yo ap jwenn avèm tou wi kòm m pral nan ganga fòm jwenn nèg ki touye Nathan se nèg yo fin vòlè radyo nèg la kounya yo vann li ban mwen kounya men yo touyel met sou li ankò nèg yo ap jwenn avèm kanmenm fòm jwenn jistis Nathan. Ok yo touye Nathan kite nèg yo non. Misye ka byen fèt, misye ka byen travay nan jaden w anba wi men. Oh, se pa vre m ap manje misye. Misye ap travay nan jaden m nan. M ap ba w dirije misye men. Epi frè, kawach pou m bay. Se pou frekan. Ey, mesye, ann ki la, mesye? Koze djaz. Yo, m pa sipoze pran lanmò nan men w non, men. Wa mouchwa wouj, wa mouchwa ble, men. Sa w ye malfèktè w ye, men. Pa bezwen pè, monchè. Yo, men, kijan w rele, men? Oh, m se mèt letan, wi, djaz. Mwen menm, mwen se Flanbo frè. Fiti chèf forè a. Flanbo. Bon, n a pale. Anben, oke. Nèg sa yo sanble de malfèktè. Sa sa yo? Lòt semèn nan, m ap touye nou tout, grenn pa grenn. Yo, e misye Flanbo a? Wi, m pa tou manje misye la menm. Ah monchè, m pa t konnen monchè. M gen emisyon pou misye. Mèt Letan, sa k gen la menm? Oh, anfòm ou G. E misye, kijan misye rele menm? Misye rele Ti Kazo. Ti Kazo? Kazo. Misye sanble yon granmoun wi menn. Oh, ou konnen. Nèg ap travay. Sa w konnen k gen la menm? On dyab k ap ban m on kòb menn. M gen de zanmi m, men m pa fin fè yo konfyans menn. Sa w panse menn si m fè alye avè w? Oh, alèz monchè. M ap dèyè w la monchè, lage m. Ou p ap trayi m? M pa renmen nèg ki gen anbisyon non zanmi. M pa ka trayi w monchè. Debouje dyab la, debouje dyab la. Yo, men m ap jere w wi frè. Samdi a midi la, m pral pase pran kòb la. Ah, dyab la e pou sa l la menm. Samdi a midi? Wi, samdi a midi, m pral dèyè kòb la wi. Enben ok. Enben, ki desizyon w menm? Bon, m di w, m di w m ap avè w monchè. M pa renmen fè nèg konfyans fasil non. Poze w, dyab la p ap trayi. Jodi a e vandredi li ye, samdi a midi m pral pase pran kòb la, lè m fin pran kòb la m a pase tcheke l. Yeah. Anben m pa rete non. Samdi a midi. Yeah. Yeah. Met granmoun sou nou paske nèg yo jan Boje sa yo prèske elimine nèg yo sou mwen. Oh oh. Ah nan deba menm. Anben m ale. Samdi a midi la nou gen emisyon la. Ann piti. Fò ta mete grenn nan mouda w pou disparèt lajan nan men misye. Ah, an disparèt lajan, dyab la pa nan kaka. Sèn misye la menm, samdi a midi la. Radòt. Li bezwen lajan. Dyab la bezwen lajan la. Al nan emisyon la, lajan la, li bezwen la. Oh mesye, m fenk rekonèt moun nan forè a la wi. Mèt letan nan zòn nan resan. E vre? Wi. M gon yon ti bagay la mesye, èske n ka fè l mesye? Oh, mèt letan, depi w lage sa nan pla men m la, talè konsa m rezoud li la pou ou la resan. On nèg ki touye Nathan, m bezwen jwenn avè l. Oh, ah, sa nan de pla men m. E vre? Oh, oh. Pou konbyen kòb ou ka fè sa? Oh, Yo, travay chè. E vre? Yeah man. Depi yo tiye pral tiye moun nan la, travay chè brother. 100 000 dola. Oh, 100 000 dola? Yes. M ba w 15 000 dola. 15 000 dola. E lò, e lò, yo, n ap, 100 000 dola, m ap travay pou ou e sa. Kòm si ou antre nan gwoup la, m ap travay pou ou gratis. Ah men ok, m ap dakò m nan gwoup la wi. Ah men ok piti, yeah. Byen kontan sa. Kenbe sa. Wi. Anben mesye, n ap jwenn. Ok. Gason sou wi papa. Wi. Pase nan mitan li m ale. M ap gade de seve si m ka jwenn a nèg yo. M te ka antre, m te ka tou antre nan gwoup la. Ok. Epi sa k gen la menm? Ah, poze papa. Mwen chita la menm. Ah, ou konnen papa, m chita. Sa k gen la menm? Mwen chita pou kò menm. Ah, m chita pou kò. Mwen ye la menm. Ah, m poze ou menm. Sa w ap fè menm? M poze nan vil la la menm, m ap mache. W ap mache? Bon, a chita vòlè bagay moun non, pou vann non. Pa konn vòlè non men. W a tande gon gwoup dyab menm, èske w ap antre ladan menm? M pa nan bagay dyab menm menm. Bagay kriminèl, m pa nan bagay sa yo. A vle di w ret deyò? Wi menm, m ret deyò a menm. Ha, nèg yo ap manje w wi. Nèg yo jan Boje yo ap manje w wi. Nan poze m poze. Yon moun ki pa pòte men pa sou w wi. Wi, yo. M pa timoun piti non frè. Ou pa timoun piti. Anben ok, ret deyò. Anben ok. Anben ok. mache konsa, menn. Fò n ta gade kote kote nou pran wi, menn. Si w konnen samdi, menn. Misye gon lajan pou l al pran. Jodi a midi e jodi a e vandredi, menn. Wi, jodi a vandredi, menn. Misye pral samdi. Fò n ta chache jwenn a misye, wi, menn. Fò n tcheke kote misye ye, monchè. Fò n tcheke Flanbo, monchè. Fò n pale avè l. Nou pral jere yon may a misye. May nou pral jere a. Pou n ka konn tout bagay misye pral fè, menn, petèt. Pou n te ka gate bagay la, menn. Nou gen kriminèl, nou gen trayizan la, menn. Nou te jwenn a mèt Letan, menn. Yon patnè k rele mèt Letan. Sa misye te di nou? Misye di n l ap ede n tiye misye, menn. Pou n ka pran lajan. Ebyen sa n ap fè, n ap chache jwenn a misye, menn. Wi. Paske m pral kot mèt Letan, m pral di l ede m a samdi a midi. Ebyen ok, men sa pou n fè. Oh, Jean Beaugé, sa k genyen, menn? Sa k genyen, menn? Poze. Sa k ap fèt, menn? A, menn. Ou kòmanse ap gate forè a, wi, frè. Oh, m ap gate forè a. Pa gate forè a non, menn. W ap fè mò lan forè a, menn, ou touye Nathan, menn. Bon nèg la frekan, monchè, fò n touye l, menn. Nou vòlè al touye nèg la, nèg la frekan. Nou pa t vòlè al touye nèg la non, menn. Nou vòlè al touye nèg la, nou vann li, kounye a la, nou touye l met sou li, mesye. Nèg la fè moun pou nou, nèg la fè moun pou nou, nou. Mesye, m kòmanse pa fè n konfyans wi, mesye. Men m bay kòb la non, m pa mele m nan kòb mwen ankò. Kounye a la, alye m kounye a se mèt Letan, m pa mele m nan bagay sa ankò. Oh, mèt Letan menn? Bon e mèt Letan ki ka trayi w menn? Mèt Letan ki ka, mèt Letan ki ka kisa? Ki ka trayi w menn, misye gen anbisyon menn, misye gen anbisyon. Nou plis sanble gen anbisyon, nou fin vòlè radyo nèg la, nou touye l met sou li mesye. Non menn, nèg la ta pale a bouch li menn. E, ti malè, nèg la ta pale a bouch li. Mesye, n ap anfas mwen tande, met granmoun sou nou, n ap anfas mwen. Kòman anfas la menm? E pa patnè nou anfas mwen tande mesye, depi jodi a nou anfas mwen. A monchè, nou pa zanmi m ankò. A mwen, dèske w pral pran lajan men nou, a, dèske m pa pran, e pa sa, e pa sa. Konsa n te ye nou menm. Si n ka tiye nèg la pou radyo l la, konsa nou ka tiye m pou kòb mwen tou. Non, oh, nou p ap janm fè sa monchè. Nou p ap janm fè sa. Bon, n ka tiye nèg la pou yon radyo ki ka vann 200 dola, vwa pou m ta pran yon valiz lajan ameriken. A monchè, e pa Letan menm ki anbisye la. Mèt Letan, mèt Letan, mèt Letan avè n mesye diferan wi mesye. Langaj nou a mèt Letan diferan. Nou wè, sa ka rive men, men nou pa menm jan monchè. Pa menm jan, nou plis sanble yon pakèt bann trèt. A monchè, pa vre mwen. Mesye, m pa zanmi nou ankò mesye. Nou pa trèt non men. A mesye, m pa ka tande nou la ankò. Ebyen, ok men. Ebyen, ok, ou se yon blaze nou. Kòman m blaze nou an? Bann lanmèd, bann boksal, bann anbisye. Ebyen, ok. Gen la djaz. Chak jou m pa rankontre avè w wi nan zòn nan. Li resi jwenn li. Aksyon menm. E misye k mèt letan wi. Oh, misye k mèt letan menm. Wi. E de misye m tande frè Flanbo ap pale a menm. Wi. Oh oh. Kòman mèt letan menm? Mèt letan, mèt letan! Ebyen, e mwen rele mèt peyi a, e mwen rele mèt peyi a, e mwen k dirije peyi a. Men mèt letan sa la, m pral di nou se kiyès ki mèt letan. Kòman mèt letan? Yo, wè si w ta fè alye avèk Flanbo menm, w ap mouri. Men ou menm tou wi, si w fè alye avèk Flanbo tou, w ap mouri tou wi. Si m ta fè alye, ou pa ka fè m anyen non menm, sa se yon dòmi. Wè, m pral demontre w yon bagay la piti. Oh, wè la, m pral demontre w, wè sa w fè a la? Sa w fè a pa anyen la non. Bon m pral demontre w la. Bon m pral demontre w se mwen ki mèt a mèt kriminèl m pral voye misye ale. M pral demontre w. Ey sa m fè, e pa m fè bagay mèt misye fè l tou, e mèt tèt la, respè. Kriminèl wi menm. Ki bagay sa misye fè la mesye?